Oi pessoal, como vocês estão? Pa gen moun ki pa reponn. Sa k pase, nou pa konprann? Como vocês estão? Sa vle di kòman nou ye? Oubyen si se yon sèl moun m ap mande, m ap di como você está? Kòman ou ye? Ok. Como vocês estão? Kounye a nou pa konnen kòman pou nou reponn. Eu estou bem. Mwen byen. Eu estou bem. Si n ap di nou tout byen, nou byen. A gente está bem. Nou tout byen. A gente está bem. Nou tout byen. Ok, kounye a m panse n ap ka reponn. Oi pessoal, como vocês estão? Eu estou bem. Mwen byen. A gente está bem. Nou tout byen. Ok, mèsi. Bon, nou kapab wè l depi nan kòmansman videyo a, nou kòmanse aprann. Ok? E nan kou jodi a, nou pral pale de conjugaison en portugais, ok? A gente vai falar da conjugação em português, ok? Verbos, ok? Nou pral kòmanse pale de conjugaison en portugais, ok? Nou pral kòmanse wè kòman nou ka konjige e ti vèb nou, aprann pwodui avèk yo. E kou ap trè pratik kòm dabitid, ok? Ou pral wè kòman e w ap kòmanse ka eksprime anpil ide e davantaj nan kou jodi a, ok? Bom, a gente vai começar, ok? Nou pral kòmanse, ok? Hoje a gente vai falar do presente do indicativo, ok? Jodi a nou pral pale de prezan de lendicatif, ok? An pòtigè, ok? Vwala. E an pòtigè nou gen 3 kategori de vèb, ok? Vèb an AR, ok? Verbos em AR, ok? Vèb an AR, vèb an ER, ok? Epi vèb an IR, ok? Donk nou gen 3 kategori de vèb. Moun ki abitye avèk espanyòl, yo deja wè se menm reyalite espanyòl la e an pòtigè tou, ok? Vwala. Ebyen, pou n konjige vèb an AR yo, nou pral wè kòman nou kapab konjige o prezan de lendikatif, ok? Epi, avan nou antre nan konjigezon an, n ap pale de pwonon pèsonèl yo, ok? Ansanm pwonon yo. Ok, pa egzanp, mwen, ou, li, nou, nou, yo. Ok? Vwala. Men yo la, ok? Nou gen eu, ki vle di mwen, eu. Pa bliye nou te pale de pwononsyasyon deja. Ok? Donk, se yo menm ki kontinye mete an pratik. Eu, eu, ok? Eu, ok? U a la pwononse tankou yon W. Si ou te rate nenpòt nan videyo avan, pa ezite al gade yo, paske se, e ou te gentan alèz pou pwononse pòtigè, donk regade ka yo, se menm bagay yo ki ap mete an pratik la, ok? Eu ki vle di mwen. Si m ap di ou menm, ok, ou menm k ap gade videyo a pa egzanp, ok, yonn nan nou, m di ou, ok, mwen di você. Você. Ok, pa bliye, e ou wè kote aksan tonbe la, pa bliye nou te pale de kòman w ap konnen ki pati k ap pwononse pi fò la, nou di você, nou pa di vose, nou di você, ok, vwala. E answit, answit nou gen ele, ele ki vle di li, ok, yon gason. Ela ki vle di li, yon fi. Wè la, e a pwononse e, Men nan sa li pwononse è. Ok? Vwala. Ele, ela. Ok? Prete atansyon byen pou mwen. Ok? Ki vle di li pou yon gason, ele, ela, li pou yon fi. A gente. A gente, yo itilize sa anpil, e olye de nós. Ou pral wè, nós vle di nou, Ebyen a gente o Brezil yo itilize tèm sa anpil pou di nou. Si m ap di nou byen jan n sot wè la ok, a gente está bem ok, nou byen ok. Vwala. M te ka di nós estamos bem ok. W ap konprann davantaj pi devan. Men o Brezil y ap plis itilize a gente, a gente ok nan konvèsasyon de tou lè jou ok. A gente. Vwala. Epi answit nou gen nós. Ok, a gente vle di nou, ok. E nós vle di nou tou, ok, nou. Se toujou nou, nou tout nèt. Mwen menm k ap pale a, m ladan l. Ok, nan nou sa yo, ok. A gente oubyen nós, ok. Vwala, epi nou gen vocês, ki vle di nou, yon gwoup moun, ok, nou menm k ap gade videyo a pa egzanp, mwen menm m pa ladan l, ok. Nou menm k ap gade videyo a. Vocês estão bem? M te di sa talè a, ok? Nou byen. Como vocês estão? Kòman nou ye? Ok? E vocês vle di nou, nou sa mwen menm m pa ladan l. Ok? A gente, nós, sa vle di nou tou. Men nou sa, moun ki itilize l la, li fè pati de nou sa, ok? An kreyòl, pa bliye yo gen de nou, ok? M di, Nou byen, ok, nou byen. Se ke mwen menm m ka ladan l, ok, la nou byen, nou tout byen, ok, mwen ladan l. Ok, si m di, nou byen, ok, m lonje dwèt sou nou menm k ap gade videyo a, nou byen, ok, mwen menm nou sa m pa ladan l, ok. Donk, pou nou mwen menm ladan l lan, m di w se a gente oubyen nós ki kapab tradui l. Epi nou mwen pa ladan l lan, vocês, ok? Vwala. Epi, eles, ki vle di yo, ok, yon gwoup gason sèlman oubyen yon gwoup gason melanje avèk fi. Kit li te yon sèl gason ki nan mitan 50 000 fi, ebyen n ap di eles pou yo. Ok, elas, yon gwoup fi sèlman. Yo, men sèl fi. Ok, elas, yo. Vwala. E remak m kwè nou kòmanse fè la, se ke ou wè falo, fala, falamos, falam. Donk, ou wè ou gen 4 pati. Alòske an kreyòl nou gen 6 pati. Ok, nou di mwen, ou, li, nou, ok, nou, yo. Ok? Alòske an pòtigè, nou gen 4 pati. Donk, nòmalman yo 6 pati an pòtigè tou. Ok? E bon, an nou di yo te 6 pati. Nòmalman gen tu ke de nos jours yo pa itilize ankò o Brezil, ok? Bon, pa kwè l gen aksan, ok, tu, ok, o Brezil. Epi, nou gen vós, tu a ki t ap ou, ok, o Brezil yo pa itilize l ankò, o Pòtigal, e yo itilize l kèk kote, men o Brezil li trè trè ra, ok, sa fè nou pa menm mansyone l la, ok. Apre sa ou gen vós, e ki te ka vle di nou mwen menm pa ladan l tou a, men e ki akayik, yo pa itilize ankò. Ok, donk yo vin pa itilize de sa yo ankò, sa vin fè ou pa gen vèb la k ap pran 6 fòm ankò, vèb la vin pran 4 fòm. Ok, donk se deja yon avantaj pou ou. Ok, vwala. Ebyen, tou sa, sa ki vin repran l se você. Ok, ou. M te gentan di w sa, você ki repran tou sa. Epi vós sa, sa k vin repran l, nou mwen menm pa ladan l lan, se vocês. Vocês ki vin repran vós la. Ok, nou mwen menm pa ladan l lan. Donk nou konprann jiskaprezan n ap vanse, ok? Vwala. Ebyen vèb la ka pran 4 fòm. Si se eu, ok, la m mete tèminezon vèb an AR yo ap pran o prezan de lendikatif pou ou, ok? Se ou, pa bliye m te di w o a nan fen, li pwononse ou, ok, nan fen, ok, oubyen li itilize pou kont li, li pwononse ou, ok? A, amos, ok? AM nan la, m konnen gen moun ki ka gen pwoblèm pou yo pwononse l. Wi, nou te pale de AM deja ki kapab pwononse ang, ang, men nan konjigezon vèb yo, Ok, pa egzanp, bon, nan konjigezon an swa, ebyen, li pwononse anw, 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 ok? Nou te pale de son anw lan tou, ok? Ebyen, li pwononse konsa. Anw, an, w. E pou fè son W aprè l, ok? E nan konjigezon vèb yo, ok? Li pwononse anw, anw. La, se anw, falanw, falanw. M pa di falang, m di falanw. Ok, donk se yon eksepsyon paske nòmalman AM nan li pwononse ang, men e nan konjigezon vèb yo, li antre nan eksepsyon, li pwononse anw, anw. Ok. Vwala. Nou gen ou, a, amos, anw. Ok, se 4 tèminezon sa yo nou kapab genyen pou vèb an AR. Ok, pou vèb an AR nou kapab gen 4 tèminezon sa yo. W ap wè sof premye a ki O, apre sa tout lòt yo kòmanse pa A. Ok, donk se yon taktik k ap fasilite w kenbe yo rapid. Ok. Vwala. Ebyen, O a, ok, ki pwononse ou, paske l ap twouve l nan fen, ok, ebyen, li mache avèk eu. Pou m konjige vèb la, o prezan de lendikatif, yo anlve tèminezon AR la, vèb an AR, nou anlve tèminezon AR la, pa egzanp, nou gen fala, falar, pa bliye R nan fen an, m te montre w kòman l ka pwononse. Falar, ok, ki vle di pale, ebyen, ou anlve tèminezon AR la, epi w ap ajoute tèminezon apwopriye sa yo, ok? Vwala, kounye a nou vin gen falar ki vin redwi a faw. Bon, si w ap pwononse an pòtigè, se faw, paske L nan fen pwononse tankou W, ok? E li vin rete FAL. Ok, kounye a nou ajoute tèminezon apwopriye yo. O, A, amos, ok? Anw, ok? Vwala, pou eu nou vin gen eu falo, mwen pale, ok? Ou pale, você fala, ou pale. Li pale, se yon gason. Ele fala, li pale, se yon fi. Ela fala, nou pale, a gente fala. Donk, w ap wè tout sa yo la, mache avèk, se menm tèminezon a ki pou tout, ok? Donk, se yon sèl fòm nou vin gen la pou tout eleman sa yo, pou ou, ou, ok, ou menm, pou li, gason, pou li, fi, pou a gente a ki vle di nou, ok, ebyen se tèminezon a nou ajoute nan vèb la pandan nou fin anlve tèminezon AR la. Ok, ça va. Vwala. Epi, amos lan, ou pral jwenn li nan nós. Nós ki vle di nou ankò, ok? Nós. Men, a gente a plis itilize ke li. Lè m di, nou pa, nós falamos, le plus souvent y ap di o Brezil, a gente fala, nou pale, ok? Vwala. Kounye a, ou pral pratike byento la, si w pral di nou pale pòtigè, ou pral wè kòman w ap di sa. Men si w ap di nou pa pale, ou pral senpleman ajoute yon ti não, não. M pral ekri l pou ou byento, ok? Vwala, nós falamos, nou pale, ok? Vocês, nou sa mwen menm ladan l, ok, menm jan avèk a gente a. Vocês falam. Kounye a tèminezon ão lan, li vin mache pou vocês, eles, elas, ok? Vocês falam. Nou pale, men nou sa m pa ladan l. Eles falam, yo pale, ok? Gason sèlman oubyen gason melanje ak fi. Elas falam, yo pale, sèlman fi. Ok? Donk, pou ansanm pwonon yo la, nou deja alèz. Ok? Nou ka vanse. Ok. Ok, donk, tèminezon ou bezwen sonje se o pou premye a, a pou kategori sa, amos pou nós la, epi ão pou kategori sa, ok, vocês, eles, elas, ok, sa pwononse eles, sa pwononse, ok, elas, ok, vwala. Kounye a nou prale pou vèb an er. Vèb an er, ok, pa egzanp, aprender, ki vle di aprann, ok, nou di, se menm reyalite a, n ap anlve tèminezon ER nou te genyen an, ok, nou anlve l, ER la, nou vin gen pati sa k rete san ER la. Kounye a, tèminezon nou pral ajoute yo, se o, e, emos, eng. Donk, trè senp, menm o ou te gen nan vèb an AR la, se menm li menm ki pou premye a. Apre sa, kòm se vèb an ER, Ebyen, tout vin pran kòmanse pa e olye de a. Wè kòman l fasil. Sa vle di pou vèb an AR, aprè premye a ki o, tout lòt yo kòmanse pa a. Ebyen, pou vèb an ER, aprè premye a ki o, menm jan avèk vèb an AR yo, ebyen tout lòt yo kòmanse pa e. Ok, e ki nan ER la. Donk, ti taktik sa fasilite w sonje yo rapid. Depi w konn sa, w tou konn sa. Ok? Aprender ki vle di aprann. Si m ap di, donk m pa remet pwonon yo ankò, se menm yo menm, ok, m mete ti pwen ti pwen pou sa, e pati sa ankò pou 3 gwoup sa nou gen la. Epi sa mache avèk nós, epi sa mache avèk vocês, eles, elas. Ok, nou konprann. Vwala. Si m ap di mwen aprann, eu aprendo. Ok, eu aprendo, mwen aprann. Oubyen m ap aprann pòtigè, eu aprendo português, português, português. Ok? Vwala, donk regade pwononsyasyon paske nou te pale de yo deja e se menm sa w te deja aprann yo k ap mete an pratik. Ok? Eu aprendo português, mwen aprann, m ap aprann pòtigè, pa egzanp. Ok? Vwala. E answit nou gen você, ki você oubyen ele, ela, a gente k ap mache avèk pati sa ankò menm jan. Ok? Aprende. Pa bliye e nan fen an, kòman l pwononse la? Pwononse i, de a la tou, swivi de e nan fen yon mo, li ba w son jan. Nou te pale de sa yo deja, ok? Aprende, ok? W ap aprann pòtigè, ok? Você aprende português. Ok, lè w al nan jerondif, lè w kòmanse, lè nou kòmanse pale de prezan pwogresif, ou pral wè w ka di tou, Eu estou aprendendo o português. Pa enkyete w, vwala. Ok? Aprende. Epi la nou gen aprendemos, ok, ki mache avèk nós la. Ok? E aprendem, aprendem. Ok? Pa bliye m te di w EM nan fen an. Ok? K ap pwononse en. Ok? Aprendem. Aprendem, ok? Vwala. E donk, vocês, nou k ap gade videyo a la, ap aprann pòtigè. Vocês aprendem português, ok? Yo ap aprann pòtigè, eles aprendem português, ok? Elas aprendem português. Donk, eseye e itilize tout fòm yo, epi avèk vokabilè ke nou gen la. Mwen, m pral ede w pratike plis talè, ok? Vwala. Answit, nou gen pou vèb an ir. Ok, twazyèm kategori a, vèb an ir. Tèminezon yo, ok, pa egzanp, nou gen decidir, decidir, pa bliye D lè l swivi de I, li pwononse dj. Decidir, ok, ki vle di deside. Ebyen, n anlve IR la ankò. Epi n ap ajoute tèminezon apwopriye yo ki se o, e, imos, em. Ok, donk, pou vèb an IR, sof sa ki chanje an I ki, ok, I ki nan IR la, bon, li parèt ladan l. Apre sa, se menm avèk pa vèb an ER yo, se menm tèminezon yo. Sof imos la. Ok, emos ki chanje an imos pou vèb an ir. Donk, panse a sa yo, sa fasilite w konnen yo rapid rapid, ok? Vwala. Kounye a, si m ap di mwen deside, decidir vle di m deside, ok? Eu decido. Ok, o nan fen pwononse ou. E li deside, ele Li deside, ele decide. Ok? E ou deside, você decide. E ainsi de suite, ok? Nou deside, a gente decide. Ok? Donk, se menm pwonon yo ki mache avèk yo. Ok? Menm jan, 4 fòm yo, ok? Vwala. E nou deside, nós decidimos. Nós decidimos, nou deside, ok? E yo deside oubyen nou deside, mwen m pa nan nou sa. Vocês decidem, nou deside, mwen m pa ladan. Yo deside, eles oubyen elas decidem. Ok? Decidem. Ok? Vwala, donk nou konprann jiskaprezan, ok? Tèminezon yo jis gade yo, regade yo epi e m ba w la m pral pèmèt ou pratike avèk yo pou kont ou. Aprè w fin li yo, reli yo, aprè sa w pral pratike avèk yo nan lòt vèb pou kont ou, ok? Kounye a si n ap di, mwen pale pòtigè. Eu falo português, português. Português vle di pòtigè. Ok? E si m ap di ou pale pòtigè, você fala português. Si m ap di èske ou pale pòtigè, se ton an k ap chanje sèlman kounye a. M ap di, Você fala português? Você fala português? Ou pale pòtigè? Ok, si m ap di li pale pòtigè se yon gason, ele fala português si se yon fi, ela fala português nou pale pòtigè, nou tout mwen menm ladan l, a gente fala português. Donk, ou ka itilize nenpòt nan mo sa yo kounye a ou menm tou. Ou ka di inglês ki vle di anglè, inglês. Espanhol, espanhol ki vle di espanyòl, ok, te m li yo pou ou. Espanhol ki vle di espanyòl. Inglês ki vle di anglè. Francês, francês ki vle di fransè. Crioulo, crioulo, ok, crioulo ki vle di kreyòl. Si w vle di kreyòl ayisyen, plis presizyon, crioulo haitiano. Ok, italyen, italiano. Italiano, ok? Donk, eseye pratike avèk tou. Kounye a, si w vle di, mwen pale lang pòtigè a. Eu falo o idioma, idioma português. Mwen pale lang pòtigè a. Eu falo o idioma português. Mwen pale lang anglè a. Eu falo o idioma inglês. Ensidsuit pou tout. Ok, kounye a si m ap di, m ap aprann pòtigè, oubyen m ap aprann anglè, m ap aprann espanyòl, w al nan vèb aprender a kounye a. Ou pratike avèk tout. Kounye a si m vle di, m pa ka di mwen deside pòtigè, kounye a ou ka ajoute yon vèb aprè desi. Lè w konjige vèb decidir a, ou ka di eu, m pran menm vèb aprender a, eu decido. Ok? Eu decido aprender o idioma português. Mwen deside aprann lang pòtigè a. Mwen deside aprann anglè. Eu decido aprender, menm aprender w te gen la. Eu decido aprender inglês. Mwen deside aprann espanyòl. Ensidsuit. Ou pratike avèk tout fòm yo. Li deside, nou deside, yo deside, ensidsuit. Ou pratike avèk tout pou kont ou. Kounye a, si n ap di, mwen pa fè tèl bagay, ok? Pou negasyon, w ap senpleman gen não, ok? Não. Não ki ekri konsa, e pwononse konsa, ok? Nou te pale de pwononsyasyon tout eleman sa yo, ok? Não, não, não. Ok? Pou son yo, não, ok? Mwen pa pale pòtigè. Eu não falo português. Não la ap twouve l nan mitan pwonon an e vèb la, ok? L ap twouve l nan mitan. Eu não falo português. Ou pa pale pòtigè. Você não fala português. Ou pa pale anglè. Você não fala inglês, ainsi de suite. Ok, pou poze kesyon an. Ok, se ton an k ap chanje sèlman. Você fala português? Ou pale pòtigè. Você fala português? Ok? Não, non. Não falo português. Non, mwen pa pale pòtigè. Lè sa não lan repete de fwa. Não, non, não falo português. Wè la, pwonon an, mwen pa itilize l. Donk, ou ka itilize pwonon an, ou ka pa itilize l. Men se de pwonon sa yo sitou, ok? Ok, eu epi nós la. Paske sa yo, yo menm si m pa itilize l, l ap on ti jan anbigi. Si m di, não fala português. Donk, la, amwenske nou gon kontèks ki pèmèt nou wè kiyès egzakteman, ou p ap konnen kiyès. Donk, le pli souvan, yo itilize sa yo, você, ele, ela, a gente, ok? Epi vocês, eles, elas. Men pou eu, pou nós, nan pale, le pli souvan ou kapab omèt li, ok? Vwala. Não falo português, mwen pa pale pòtigè. Ok? Donk, se enpe sa pou pati konjigezon, ok? Epi, vwala, se a ou menm pou pratike davantaj avèk yo, pratike avèk tout pèsòn yo, e tout vèb yo, ok? E si m ap di, mwen p ap aprann pòtigè, eu não aprendo português. Ou p ap aprann pòtigè, você não aprende português. W ap aprann pòtigè, você aprende português. Você aprende português. W ap aprann anglè, você aprende inglês, ainsi de suite. Ok? Epi la, kounye a se travay pa w pou pratike, verbos pra praticar, ok? E le pli souvan nan pale, a sa yo menm ou mèt li, pra, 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 olye de para, pra. Ok? Verbos pra praticar, ok? Vèb pou pratike. Ou gen estudar, ki vle di etidye. Ou gen trabalhar, ki vle di travay, ok? Vèb travailler an fransè, ok? Epi la, nou ba ou cada dia, ki vle di chak jou. Ok? E ou gen vèb morar, ki vle di, pa egzanp, ou di m abite tèl kote, ok? Viv, m ap viv tèl kote. Morar, epi m mete em aprè l. Donk, w ap tou fòmile yon ti fraz avèk yo, ok? E ou pral konjige yo pou mwen o prezan de lendikatif, travay pa w. Aprè w fin familyarize w avèk tèminezon pou chak gwoup yo, vèb an AR, ER, IR, ki trè senp pou familyarize w avèk yo rapid, ou pratike yo la. Kounye a, w ap pran nenpòt nan vèb sa yo, eseye konjige yo o prezan de lendikatif, ok? Pou pèmèt yo rete pi byen. Kounye a, m pral di, eu estudo cada dia, mwen etidye chak jou. Você trabalha cada dia, ou travay chak jou, ainsi de suite. Yo travay chak jou. Eles trabalham cada dia, ok? Tèminezon ão lan, ok? Epi morar em. E si m ap di mwen abite tèl kote, ou abite tèl kote, ok? Você mora em Gonaïves, ou abite Gonayiv, w ap viv Gonayiv. Mwen ap viv Pòtoprens. Eu moro em Port-au-Prince, ok, ainsi de suite. Donk, ou pratike avèk yo, ok? Vwala. Epi, ou gen pou vèb an ER, nou ba ou comer, ki vle di manje, e beber, ki vle di bwè, escrever, ki vle di ekri, ok, escrever, ok? Pa egzanp, cada dia, chak jou, cada manhã, manhã, chak maten, manhã, nou te pale de pwononsyasyon yo deja, ok? Cada tarde, tarde, chak aprèmidi, ok? M ap di mwen manje chak jou. Eu como cada dia. Você come, ok? E cada dia, ok? Cada manhã, chak maten. Cada tarde, chak aprèmidi, ok? Escrever, ki vle di ekri, ok? Você escreve cada dia, cada manhã, cada tarde, ainsi de suite, ok? Vwala. E le pli souvan, lè E a twouve l avan S, son I a ou ka jwenn li ladan l tou. W ap wè? Pli souvan m la m di w, escrever, ok? Eles, ok? Eles, lè E a twouve l avan S, ok? Nan fen yon mo, e anpil fwa l pwononse tankou I tou, ok? Vwala. E eseye vèb an ER sa yo se pou vèb an ER, menm tèminezon sa yo y ap pran. Pratike avèk yo. Mwen ekri chak jou. Eu escrevo cada dia. Ou ekri chak jou. Nou ekri chak jou. Ainsi de suite. Epi answit, pou fini, nou gen vèb an IR, ok, ou gen assistir, ki vle di gade. Pa egzanp, si m ap di m ap gade tele, m ap gade fim, tou sa. Ok, m ka di eu assisto filmes, m ap gade fim. Mwen gade fim oubyen m ap gade fim. Eu assisto filmes. Ok, você assiste, vèb an ir, se tèminezon sa yo ou pral pran. Ok? Vwala, filmes, ki vle di fim. Abrir, ki vle di ouvri. Si m ap di, mwen ouvri pòt la. Eu abro a porta. Ou ouvri pòt la. Você abre a porta. Ok, tèminezon vèb an ir yo l ap pran. Ok, porta ki vle di pòt. Si m ap di, answit nou gen discutir, discutir ki vle di diskite. Ok, si m ap di mwen diskite avè w, mwen fè diskisyon avè w, eu discuto com você. Mwen diskite avè w, mwen fè diskisyon avè w. Eu discuto com você. Você discute, ok, comigo, ok? Bon, vwala, nou kenbe sa toujou, ok? Com você vle di avè w. Comigo, avè m, ok? Comigo, te m tou ekri l pou ou, ok? Comigo. Comigo, ok? Avè m, ok? Ainsi de suite. Donk, ou eseye konjige vèb yo pou mwen, au présent de l'indicatif, ou pratike avèk yo, ok? Konsa ou kòmanse e ka pwodui plis nan lang lan, familyarize w avèk konjigezon an davantaj, ok? Bon, muito obrigado pessoal. Mèsi anpil tout moun ki t ap gade videyo a. N ap rewè nan yon pwochèn videyo. Abòne si w poko fè sa, pataje pou ede plis moun benefisye kou yo e benefisye bèl travay sa, ok? E muito obrigado, a gente se vê no próximo vídeo. Ok, mèsi anpil, n ap rewè nan pwochèn videyo a.